Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl la. Mwen konnen gen anpil moun k ap tann kisa Makaya ap pote pou yo. Gen moun ki pran plezi nan tande owoskòp la, men m konnen tou gen anpil moun se ti remèd yo ke y ap tann. Mèsi a tout moun ki toujou abòne ansanm avèk chanèl la. Pa neglije fè sa e pa neglije tou fè moun abòne ansanm avèk chanèl la pou toujou kapab sipòte m. Mwen pa mande nou lòt bagay ke sipòte chanèl pa nou an pou nou kapab toujou pote bon bagay pou ou. M pral etone wè anpil moun k ap mande kijan pou yo kapab fè moun goumen. Mwen menm deja, depi kounye a, depi nan pòt la mwen tou kanpe mwen di nou silvouplè mwen pa nan fè sa ki mal. Tout enfliyans negatif yo, mwen retire yo, mwen retire yo, mwen retire yo, mwen retire yo, li pa ka rete lakay mwen. E pa bliye ke tout sa nou fè, li retounen kont nou menm ankò. Yon jou, yo kapab itilize li pou nou menm tou, pou nou kapab goumen. Chak pòt ou ouvè sur le mal, konnen tou ou ouvè yon pòt nan lavi w tou pou mal kapab rantre sou ou. E gen moun ki tèlman fè l, yo fè l mal. Yo pran pwav la, yo enneke met simen l devan pòt kay moun nan epi yo fè l goumen. Yo pa fèmen anyen sou yo menm, epi ou gade wè karma. Men ou gade wè tout bagay ou toujou, toutan ou toujou nan goumen. Poukisa? Paske gen de bagay ke lanati lan ba ou, men ou menm ou itilize li malerezman mal. Donk, pou moun mezanmi mari yo ap ba yo pwoblèm tout jounen, pou moun matlòt ap ba yo pwoblèm tout jounen, fè mari yo pa ka rete lakay yo an, mezanmi, sispann al simen pwav devan kay matlòt la konsa mezanmi. Yon jou l ap tounen nan dèyè nou. Nou pa ka annike leve konsa nou tande moun ap simen pwav epi nou di nou pral simen pwav tou devan kay matlòt la oubyen nan machin li oubyen nan travay li oubyen kote nou konnen mari nou konn jwenn avè l la, nou simen pwav la konsa. Non, jamè nou pa ka fè l konsa. Paske lè konsa, lè n ap fè mal la, lè nou panse n ap fè yon byen, n ap fè mal, se vre moun nan anmède nou. Men lè n ap fè l, fò nou bat tou pou lòt moun pa anmède nou. Fòk nou sispann ouvri pòt de malè sou lavi nou. Donk fòk nou pa itilize bagay yo konsa mezanmi. Si nou bon, si nou bezwen tande l byen, toujou tande Makaya. Sispann tande lòt moun k ap vin di nou lòt bagay pou nou fè. Nou la, nou tande, nou tande, nou tande. Nou wè m pa annik leve chak jou konsa pou m vin ba nou manti, pou m vin ba nou pawòl. Si m te bezwen fè chanèl mwen plen chak jou m ba nou on remèd. Non, mwen pa fè l konsa. Mwen ba nou sa mwen menm mwen konnen. Tanpri pran san nou. Gen de fwa nou kapab gen yon pwoblèm, nou chita byen kalm, nou medite. Men mezanmi, kòm nou deja nan sijè pwav la, sispann itilize pwav la jan nou menm n ap itilize la. Depi n te timoun, nou bezwen fè moun goumen, nou pran pwav nou simen epi baton. Defwa li mache tout bon vre wi. Men malè kapab rive nou tou. Nou pa wè toutan nou toujou ap goumen, menm si nou pa goumen a moun, men nou toujou ap goumen mal a lavi an nan move direksyon. Nou pa konn konbyen pwav nou simen k ap tounen nan dèyè nou mezanmi, sispann fè l konsa. Ou ka itilize l byen. Ou ka fè mari w pa vle wè matlòt ou an, ou kapab fè l avèk pwav la. Sèlman pran san w. Pran san w. W ap pran yon pwav, ou pral simen pwav la rete konbyen jou lakay ou, epi w annik pran l ou pral simen l. Mezanmi, lè pwav la fin ale, l ap tounen lakay li. L ap tounen lakay li, non. W ap pran pwav la, ou mete li deyò yon kote. Gade, ou pran ti pwav ou, ou mare l, ou fè ti ne, ou abiye pwav ou, ou mete l deyò. Si w vle w mèt mete l deyò lakay ou, pa bezwen mete l twò lwen, paske ou pral bezwen l ankò pou itilize l. Ou fè pwav ou fè 7 jou deyò, silvouplè. Lè w fin pran pwav ou, apre sa, ou pran l, ou mete l nan pòch goch pantalon mawon kote w konnen l pwale an. Lè w konnen l pwale an, ou pran pwav la, silvouplè, ou pa pran pantalon, e ou k lave pantalon mawon, e ou k fè tout bagay pantalon mawon, mezanmi, sa se fanm ki konn okipe mari yo m ap pale, e ou k jere mari w, ou pa pran pwav la, ou mete l anndan chanm ou an nan pòch li a, nou fè bagay yo twò mal. Al pran pantalon an, soti deyò ansanm avè l epi foure pwav la ladan l. Foure pwav la ladan l epi mete l kote w konnen mari w pral mete l, ou mèt annik mete l nan klozèt la, mete l, m pa konnen, mete l anba kabann nan, mete l sou kabann nan, kote w konnen mari w pral pran l. Èske w konprann? Donk, sispann mete pwav la anndan lakay nou ankò epi pou l sòti avè l. Non, gentan mete pwav la deyò, paske pwoblèm nan p ap tounen vin jwenn nou. Mete pwav la nan pòch goch pantalon deyò a pou pwav la pa retounen kont nou. Li byen senp wi. M konnen nou tout nou konnen l deja. Sof ke jan nou te konn fè l la, nou mal fè l. M sèlman di nou byen, m pa voye nou al fè l tou non. Men m sèlman di si n ap fè l mezanmi, fèmen pòt pou l pa tounen vin jwenn nou. Trè souvan, mwen konn jwenn moun ki poze m kesyon èske pwav la se pile pou ou pile pwav la, fè li an poud. Pwav an poud lan, li genyen yon lòt siyifikasyon. Dayè, si w ap mete l nan pòch mari w, mezanmi, ou pa bezwen plen men w avèk pwav pou w mete l, l ap kenbe w kanmenm. Se pa pwav an poud, se pwav an gren, mezanmi. M a pale nou yon lòt lè sou pwav an poud lan, itilite li genyen. Silvouplè, se pwav lakay ou pou ou itilize. Ou. Pa itilize, ou pa bezwen al achte pwav, yon pwav deyò. Pran pwav ke ou menm ou konn itilize lakay ou, pwav ke ou konn donte. Sof ke lè w ap fò w mete l deyò pou l pa retounen lakay ou ankò, pou l pa retounen nan dèyè w. Ou wè mwen pwononse m nan dèyè w ankò. Atansyon, se pwav ke ou konn itilize deja pou w kapab fè resèt la. Men sof ke fò w mete pwav la deyò. Lè w ap mete l deyò, mete l byen, mare l nan bon twal. Mete pwav la deyò, fè l al fè wout li, fè l al chèche mèt li. Men l p ap tounen ankò. Men sof ke mwen menm m toujou di nou, li difisil pou yon moun pwononse l sou byen ansanm avèk mal. Se sa k fè m toujou trè pridan lè yon moun ap fè sa mwen di an. Paske se nan dènye rekou w lan pou itilize l. Si tout fwa ou jwenn mwayen pou dòlote mari w, dòlote mari w. Si w jwenn mwayen pou karese mari w, karese mari w, karese boubout ou. Mwen menm mwen toujou di sa, resèt sa yo se a la dernière minute, se au dernier recours ke ou menm ou kapab itilize l. Paske si ou kapab dòlote mari w, dòlote mari w, ba mari w afeksyon, karese mari w, pa gen pi gwo maji ke sa, pa gen pi gwo remèd ke sa. Men, malgre nou konn fè 99 oubyen 100 pou 100 bagay yo, malgre sa nou toujou jwenn mari nou pa rann nou gratitid trè souvan, malchans pou nou, nou toujou jwenn yo kèlkeswa sa nou fè, y al wè ayè. Donk, nou kapab gen rekou avèk sa, pa nan yon sousi pou fè mal, men nan yon sousi pou kapab viv an pè. Kèlkeswa sa w ap fè, pa fè l nan yon tandans pou fè mal, fè l nan yon tandans pou viv an pè. Viv an pè avèk mari w, viv an pè pou w rekipere fwaye w ke yon moun vle gate. Alò, kèlkeswa moun ki nan eprèv sa yo, pran abitid pou rete dans le droit chemin. Kèlkeswa eprèv la, toujou pran abitid pou ou rete dans le droit chemin. Se petèt yon bon bagay ki ap tann ou kanmenm. Trè byento mwen gen pou m kite yon chanèl Facebook pou moun ki ta vle prive mwen. Donk Manouchka, ou mèt toujou rete pasyante, w ap jwenn repons lan kanmenm. Mwen vle ede chak moun an patikilye, mwen pa vle meprize pyès moun ki toujou rete anba chanèl mwen an. Nou chak ki la, nou se moun pa m, mwen menm tou mwen vle travay pou nou paske m se moun pa nou. Donk, an rezime, resèt la se pwav ki soti nan kwizin ou, ou mete li deyò pou li fè 7 jou, epi ou mete li nan pantalon konjwen ou, ou mete li deyò de fason pou kapab pran pwav la, ou mete li nan pòch goch pantalon an deyò, epi ou voye moun nan al fè lòbèy. M ap kite nou avèk kesyon sa, si tout fwa nou te pase sitiyasyon sa deja, ki metòd nou anplwaye deja pou nou kapab retire tèt nou nan yon sitiyasyon parèy? Èske lè yon matlòt ap ba nou pwoblèm, se bif nou bif li, oubyen nou bif mari nou? Kijan nou fè pou matlòt kapab kite mari nou an repo? Donk, pataje istwa nou pou lòt moun kapab jwenn kèk konsèy kijan yo kab fè matlòt kite yo an repo. Pa bliye abòne a chanèl la, pa bliye fè lòt moun abòne. Bouton notifikasyon an li vrèman enpòtan pou chak videyo ki lage sou chanèl la pou nou kapab toujou konnen li. Pa monte sou chanèl la pa aza, chanèl la se pa nou, donk toujou rete sou Makaya.